Sa yon moun ka di ankò? Yon moun pa ka, m kòmanse fè ti djòlè m tou paske m poze twòp, m pa pale. Lè m pa pale, m wè tout nèg ap pale, ap di sa yo vle. Pa gen anyen yo ka di nou. Pa gen anyen yo ka di nou. Dayè nou pwouve e nou l ye. E nou l ye. E pa mwen menm, mwen pa anyen mwen menm. Mwen menm, mwen pa anyen nan istwa a. Se nou menm. Tout fòs la, tout pouvwa, tout pwisans lan, se nou menm. Mwen menm, m se yon senp ti nèg Leyogàn, ke nou menm nou pran epi nou mete, nou di sa, sa ap ret anlè. Nou mèt fè sa nou vle, wè sa, sa se pou mwen, sa se pou nou. Nou pa ka fè l way, e nou pwouve l. Yo eseye tout sa yo kapab. Yo eseye tout sa yo kapab, yo pa ka fè krik, yo pa ka fè way. E m pa kwè y ap janm kapab fè, paske chak sa y al eseye fè, nou depase l. Chak sa nou fè tou, nou depase l, nou montre sa n te fè a pa t anyen. Ane pa, ki lè m te parèt? Ki lè m te parèt, Will? 2022? 2022. Yeah. 2022, nou fè yon pakèt bagay. Nou tèlman fè bagay, nou di, oh, èske misye, lè misye pral parèt, wè, misye, si misye rete li bagay konsa, y ap tou bagay, y ap tou sesi, misye p ap ka fè menm 2 zan konsa, se maladi k fè, se sesi k fè, se sela k fè. Men ann serye, yon maladi pandan 5 an. M te ka konprann son konpasyon pandan 1 an, ti mesye. M te ka konprann pandan 8 mwa. Ok, ok, 2 zan, ok, pa gen pwoblèm. E kounye a e 5 an l fè. E pandan 5 an la, si w ap gade anlè a, si w anba live la, ti egri, w ap wè gen 50 mil moun k ap gade. E lè m te vini an 2022 a, li te 40, 40 konbyen l te ye, m bliye. A chinwa yo tèlman fè bagay m bliye. M pa sonje. M pa sonje. M pa sonje konbyen l te ye. Brèf, nou pral pale pwojè kounye a. Kisa yon moun ka di ankò? Yon moun pa ka, m kòmanse fè ti djòlè m tou.